Se mouvman. Jodi an la, si yo kanpe yo di Fantom GOAT, pou mwen se youn nan premye GOAT rap kreyòl wi jiskaprezan. Wi, Fantom son GOAT. Wendy son GOAT tou. Pou jiskaske moun nan reyisi. Tande, tande ta. Wendy son GOAT tou paske Wendy kreye yon legacy. Wendy se sèl nèg ki vin avèk, ki fè moun tèt yo rele yo chinwa. Pa men lè m vin nan, non, dèske m fè, dèske li fè moun rele tèt yo chinwa. Wendy vin nan yon stil ke ton pakèt rapè rap menm jan. Ou ka pa fè l, men yon pakèt nèg fè l. Kiyès sa? Wendy se Wendy vini an. Ban m poze yon kesyon. M pral fè yon ti bagay avè w. Men chak atis vin avèk legacy pa yo. Sa vle di tout atis. Premye kalanbou mwen menm pou mwen menm. Premye reveye m avèk bèl kalanbou li rele Djibobi Bon Flo. Yeah, Djibobi, Djibobi konnen, Djibobi konnen. Misye tèlman renmen Djibobi, li fè yon mixtape li rele Djibobi pou l onore Djibobi. Epi sa, renmen w pa vle di ke nèg la pa konn legacy. Ok, kounye a misye pi GOAT ke Djibobi? Misye leve l jwenn yon ling. Chak moun GOAT nan nivo, nan nivo pa yo. Chak moun GOAT nan legacy ke yo kreye. Se legacy ki fè w lejann. Ou konn sa k fè m pa renmen sijè sa yo? M pa renmen vin nan entèvyou, menm madanm mwen di m depi wè m rive poze m kesyon sa kite plato a. Men pa respè. Men pa t poze kesyon non, nou pa pale de GOAT. Non, pa respè, non GOAT. Lè n ap pale de GOAT, mwen menm m ka fè yon lis 10 GOAT ba ou la, tonnè kraze m pa gen youn nan nèg sa yo la k ap ladan l. Pandan moun ap Men si depi tout moun ou di yo, yo akonpli. Yo akonpli. Yo fè, yo kreye legacy pa yo. Yo se yon lejann, n ap asepte. Men si w di moun ki pa GOAT tout bon, m p ap asepte. Ok, mwen menm mwen gon kesyon. Ant jenerasyon.